Frè m ak sè m ki dans le monde, kòman nou ye? Bon, fò m di nou sa la, mwen mwen kont ke m fè 2 videyo la, kote ke m t ap pale un petit peu de Guy Philippe avèk Nicolas Duvalier. Mwen videyo sa ap bay tèt pwoblèm, men mwen gon travay m ap fè, m pa gen tan pou m pèdi sou moun ki gen tan pou gaspiye, moun ki nan fanatik, moun ki pa wè Ayiti. Donk, nan pwogram mwen, m pa t gen pou m te pale de moun sa yo, men piske yo vin antre sou wout peyi nou, Nou la pou nou eklere lantèn moun yo. Nou te oblije bwose pou nou pale de Nicolas, pou nou pale de Guy Philippe. Se de rate. E petèt se pyè dachopman yo ka ye pou pi devan pou peyi nou. Donk kòm se Ayisyen konsekan nou ye, nou gen devwa pou nou te pale sou sa. Men mwen, m gon edikasyon m ap fè, m gon pèp m ap fòme, m gon jenerasyon ke mwen vle ki reprann fòs li. Nou pa gen tan pou nou pèdi de moun k ap gaspiye. Men nou p ap kite ankenn moun vin enpoze nou yon seri de Prezidan de double menm jan yo ba nou Jovenel Moïse lan la son pretèks bannann e nou wè l pa ka fè anyen, l pa ka chanje sistèm nan. Donk gon seri de moun ki renmen itilize non moun pou fè enpak, men enpak lan moun nan pa ka fè anyen, li pa gen okenn baz, li pa gen okenn estrateji politik, li pa konn tèren an. Donk se de esklav y ap mennen, y ap met kòd nan kou yo pou boujwazi fatra nou gen an kontinye domine nou. Filozòf analfabèt di li menm depi l la, l ap ede pèp ayisyen an limen brenn yo, limen sèvo yo pou nou kòmanse konprann. Nou pa vin defann moun, nou vin defann Ayiti paske pa ret ayisyen ankò. Maten an mwen vin pale de istwa ayisyen. Nou pa nan istwa Dayiti non, istwa ayisyen. Pou nou konprann ke si Ayiti rive nan faz kote li an, se pa yon aksidan ki mennen nou la. Se yon seri de moun ki di tèt yo ayisyen, pou montre nou ke lòske Ayiti tonbe an degraba nan sitiyasyon kote li ye an, se pa san rezon. Gon seri de ak, gon seri de moun ki nan plas ke yo pa t dwe janm ye. Jodi an la nou ap pale de istwa ayisyen, pou mwen montre nou apre ke zansèt nou yo te fin ba nou endepandans, an Amerik non ayisyen te lonmen tout kote, nou sipòte de pèp, depi w te di nou ayisyen se te respè chapo ba. M ap kòmanse ansanm avèk Leslie François Manigat. Leslie François Manigat nan 3 mwa misye pase kòm yon entèlektyèl, kòm yon eridi nan peyi sa. Nan 3 mwa misye pase nan pouvwa la, se pou montre nou gon seri de non lè y ap vini, pou nou gen bon sans nou, istwa pa rakonte n sa nèg sa yo fè. Le fè ke li te, m pa konnen si se yon anbago t ap bay Ayiti, si se yon pwoblèm li te gen avèk Ameriken, m pa fin sonje sijè a byen. Li te fè yon entèvansyon a gouvènman venezuelyen an pou l te pote yon èd ba li, bay Ayiti. Men nan sitiyasyon entènasyonal jeyopolitik la, Venezuela te santi li enkonfòtab. Li te di gouvènman ayisyen an, li p ap kapab apiye l nan sans sa a. Ebyen, Leslie François Manigat, ki se pi gwo entèlektyèl nan jenerasyon l lan, te enpoze Venezuela pou l te peye l yon endemnite. Poutèt ke zansèt nou yo, zansèt nou yo fin fè onè lan, wi. Nèg ki di l pi entèlektyèl lan, li al defèt sa n te fè a. Donk, pou listwa, Venezuela pa dwe Ayiti anyen. Paske Leslie François Manigat nan 3 mwa sèlman li te pase, li te fè Venezuela peye l endemnite poutèt zansèt nou yo t al goumen. Ò, lè Ayiti te fin libere, ede, e fin ede Venezuela soti nan libète, jwenn endepandans li, Simon Bolivar te rele Petyon, te gon pati nan Venezuela yo te koupe pou yo te bay Ayisyen al abite. Èske nou konn sa Petyon te di Bolivar? Li di, aksyon ke nou komèt, nou fè pou ou jounen jodi a, se yon aksyon ke lajan pa ka achte, tè pa ka peye. Nou fè l o non de dwa de lòm, de dwa de limanite. Ebyen, Simon Bolivar te refize, non, Petyon, te, malgre se yon trèt n ap di ki te tiye Desalin, li te refize tè Simon Bolivar te ba li pou Ayisyen t al abite an Amerik Latin. E pou jis kounye a gen des Ayisyen ki ale Venezuela, espas sa toujou gon pakèt nwa k abite ladan, se pa Afriken, se Ayisyen yo ye. D'où nou dwe konprann ke entèlektyèl nou gen la yo, pil moun tèt pete, moun k ap pran pòz pale de Ayiti, se vandè dam yo ye. Kiba, José Marti, avan l pran endepandans, li te vin nan Jakmèl pou l te jwenn wout libète pou Kiba. Paske gon seri de moun yo peye sou Facebook ki pa ayisyen, k ap kache vwa verite a, yo pa vle tande fyète Dayiti. M pa ka konprann kisa yon nèg gen avèk filozòf analfabèt, yon nèg ki vini, k ap vin pale de dinite ayisyen, ki vini, prezans mwen sou tè sa a, se pou m rapatriye dinite ayisyen. Pa ret ayisyen ankò, m ap chèche. Genyen men, yo nan twou, m vin chèche ayisyen ki nan twou. Paske jou ayisyen konsyan de sa l ye, pilye, le pivot de la terre, le pivot de la dignité humaine, se an Ayiti l ye. Donk si nou bezwen releve dinite de tout moun k ap soufri sou latè, fòk nou chanje tèt nou dabò. Donk prezans filozòf analfabèt sou latè, se pou vin chanje Ayisyen, pou chanje lemonn. Pwen boul. Si w mande m kote m jwenn otorite sa, Desalin ki kite l pou mwen. Ou menm depi lè w kòmanse vann tèt ou, depi lè w kòmanse vann dinite w, depi lè w kòmanse vann idantite w kay blan, ou kòmanse pa plante lakay ou, ou kòmanse ap vejete tout kote, ou detounen sa ou te, sa w te ye a. Donk mwen m vin di w Desalin kite yon eritaj, mwen gen dwa eritaj sa, e se eritaj sa ki ban m dwa pou m pale. Se pa zam li ye. Lè w gen zam, ou gen zam pase Ameriken. Pa rete w, y ap fout ou nan prizon menm jan yo fout Guy Philippe. Ou kite yo manipile w, ou se yon esklav mantal. Mwen, m pa yon esklav mantal. Peyi m vin defann. M pa gen eda politisyen, m pa gen eda avèk. peyi m vin defann, Ayiti, si jodi a mwen la m pa la pa aksidan. Ebyen mwen menm, tout moun m tande k ap rele m afa, k ap fè m pwomès lanmò, mwen vin pou m mouri pou peyi m. Paske peyi m te ban m lavi, Desalin, zansèt yo, yo te konn koupe tèt yo, yo te aksepte mouri pou libète. Se depi lè Ayisyen pè mouri ki fè ke n ap mouri pandan n vivan. Donk w ap tiye m, se bri bal w ap ban mwen an k ap fè lòt Desalin nan leve pou l chanbade nou tout. Se sant kadav mwen ki pral rantre nan nen a moun ki fè silans yo, ki pral pèmèt Ayiti libere. Donk, ou mèt kontinye di w ap tiye m, nan mond pa m nan, lapè pa egziste, m tiye pè ki t anndan m deja. Donk, m se yon moun se tèt mwen m pè. Libète ou lanmò, se konsa Desalin kite nou. Donk, m dezole, e m dezole frè m. Ou pa bezwen ban m menas lanmò, ou mèt tiye m. Tiye m. Men pou verite a, petèt se bri kadav mwen, se bri bal ou pral ban mwen an, ki pral fè rès Desalin yo reveye. Paske mwen se inite m vin preche, se Ayisyen m vin reveye, pa ret Ayisyen ankò, se machann peyi ki genyen. Donk nous sommes là pour de vrais Haïtiens. Ok, nan ki pati m te ye pou m di nou ke Osé Marti te vin an Ayiti pou endepandans li, pou l te vin pran estrateji nan men zansèt nou yo. Ebyen, Meriken pran ti klan fatra vagabon genyen yo lè y ap bay Kiba sanksyon. Ayisyen, nou menm ki te konn ap goumen kont sanksyon, Lagrès kolonize Lafrik. Lè Ewòp anvayi Lafrik, Lagrès y ap kolonize l. Revers de la médaille, se an Ayiti yo voye pran endepandans wi. Ebyen lè gouvènman, m pa sonje gouvènman Voyer a voye 100 Ayisyen al libere Lagrès, gouvènman an di men mezanmi 100 grenn moun sa yo, kisa yo ka fè? Voyer di chak grenn Ayisyen m ba ou 10 000 moun. E Ayisyen yo rantre an Grès, yo libere peyi Lagrès de lesklavaj, e poutan se Grès ki te met Lafrik an esklavaj wi. Donk, men à qui génération vous appartenez? Voici au peuple, men pèp n ap met anba pye nou an, men dignité nasyon n ap mache sou li an, parce que vous n'êtes pas des Haïtiens. Nou vin chèche Ayisyen nan twou, nou vin chèche moun, tout fatra, foutez-vous hors de ma vue. Ayisyen m vin chèche, se sa k prezans filozòf analfabèt. Je continue. Ebyen, Ayiti vote lwa pou bay Kiba anbago. Ironie de l'histoire, jodi an, pandan maladi fatra ap kouvri nou, se menm Kiba sa nou te vote pou anbago. Ayiti ki senbòl libète wi, lè blan jwe nan tèt pil fatra n genyen yo, yo fè nou vote lwa ki an kontradiksyon pa rapò a sa nou ye. E jodi a nou nan difikilte, se sèl Kiba ki kite pòt li ouvè pou Ayisyen. Se sèl Kiba ki te vin bati inivèsite gras avèk Jean Bertrand Aristide sou teritwa nasyonal nou an, malgre klan gang yo kraze inivèsite sa a. Ayisyen, pa rete nou ankò, pa rete moun ankò. Moman rive, vwa filozòf analfabèt di nou, divizyon sa n ap fè otou de machann peyi sa yo, ann fè divizyon otou de rekonstriksyon Ayiti. Machann peyi sa yo kontinye ap fè l, se paske lajistis pa met an branl pou yo mare tout nèg ki vòlè, pou yo pa restitiye yo sezi byen yo. Vwa filozòf analfabèt se pa divize l vin divize. Vwa filozòf analfabèt vin di ke Ayiti a des valeurs propres à elle-même. Valè Ayiti yo siperyè a valè dwa de lòm, se nou ki envante yo. Depi lè nou sispann pwopaje valè nou, nou sispann kwè nan nou menm, lemonn fè n tounen fatra e lakay nou, yo fè tout salte e nou menm nou pa ka viv se yon paradi ke zansèt nou yo kite pou nou, n ap vejete nan lòt peyi, y ap trete nou tankou chyen. Mwen fè pati de sila k ap trete tankou chyen, k pa vle deside kontinye viv. Puisque m apateni a san Desalin nan, granpapa m siyen Bovè, li rele Clément Beauvais nan vil Benè, nan tou prè Jakmèl. Nan kantite sòlda ki te otou de Desalin k ap sote fò a, non paran m nan istwa peyi sa a. Ebyen, granpapa m te fè pati moun ki te ranje l otou gran gran aryè granpè m de Desalin lè l di ke moun ki vle tounen esklav fransè yo, ke yo kite fò a. Sa k vle mouri an òm lib, ke yo rete. Donk, gen non, gen san zansèt ki te goumen la toujou. Donk, m di nou sa, moun ki pa Ayisyen yo, n ap oblije pase deyò. Paske gen Ayisyen toujou. E an nou kontinye. Maten an m pa gen anpil tan. Paske ti tan mwen genyen an, n ap eskize m si m pa bay moun patisipe nan live sa, m p ap bay plis ke 15 a 20 minit. Paske fò m manje, e nan lè poz mwen m ye. Men fò m fè yon ti chita pale paske m ap chèche Ayisyen, paske Ayisyen kòmanse disparèt. E depi n kite Ayiti disparèt, pèp nwa la ap mouri, paske se nou menm ki te restore la dignité de l'homme noir sur terre. Pil fatra, pil moun yo mete nan tèt nou yo, se des vendeurs d'âme, se des vendus yo ye. Yo pa moun, yo pa gen konsyans ayisyèn, yo pa menm konn valè ayisyèn yo, yo pa menm konn sa k Ayiti. On en a mal, moun ap pale de referans, w ap pale d'Ayiti, w ap pale de Duvalier, w ap pale d'Aristide, w ap pale de Préval. Mais ce sont des déchets sociaux. W ap pale de Martelly. Non, moun sa yo pa, non. Les valeurs haïtiennes sont l'ouverture, c'est Dessalines, Capois la Mort. Ann gade, nou te genyen Siméus ki gen non papa l kòm Dumarsais Estimé, paran l. Sa se non nou ka onore. Yo gentan bare tout pòt pou li. Paske yo konnen ke se yon miltimiliyonè li ye, li gen mwayen, li p ap vin aksepte. Si nou vin gen Nicolas Duvalier la, se zafè gran nèg yo wi. Kisa misye konn de peyi a, l pa konn anyen non. Yo pral mete l nan sèk la, yo pral fè enpak a non l. Kòm non Duvalier a sonnen byen, e l pa menm sonnen byen nan bon sans la non, nan sans kontrè la, men marketing pa gen mal ladan l. Depi gen deba sou li, li bon pou yo. E yo pral itilize l kòm yon esklav menm jan ke Michel Martelly te pran pwogram bannann Jovenel Moïse lan, epi li itilize afè bannann nan epi l fè misye tounen yon esklav. Laissez-moi vous dire, Jovenel Moïse se yon Ayisyen li ye, menm si ke li nan kòripsyon, paske se kòriptè k ap mennen an. Men li pa ka fè anyen. Yo foure l yon kote, e yo t ap pran Duvalier la, kisa yo t ap fè? Yo t ap itilize non l epi yo di, gad sa k pase papa menm. Pa pòv anpil krim bò isi a, peyi sa nenpòt sa w fè ou ka touye ladan l. Sa m mande w li w ap fè. Li pa konn peyi, yon egare li ye, li pa konn anyen, li pa t leve Ayiti, sa l konn de sa n pral di an la. Epi y ap itilize l. Le nom de François et Nicolas Duvalier pral sèvi l'affaire de ti bourgeoisie fatra nou genyen. E sa ke gon seri de Ayisyen ki pa Ayisyen ki pa konprann sa m ap di an la. Je n'ai rien contre Nicolas Duvalier. Kankou yè la mwen gon zanmi mwen ki te poze yon kesyon. E kòman misye rele nan nèg ki te patisipe nan live la, misye poze yon kesyon ki trè enteresan. E misye mande mwen, èske yon moun ta dwe viktim de non l? M ap reponn kesyon sa. M te reponn misye l. Wi. Ou viktim de non paran w. Se li w pote, se ADN yo. Sa pa vle di ke si paran w fè yon bagay ki mal, ou oblije fè l mal ki mal, non. Men si nou pa t viktim de non paran nou, Ayiti pa t ap la première république noire. Paske nou se fatra kounya la, nou pa fè anyen. E poutan yo gen rekonesans pou sa zansèt nou te fè pou nou. Donk, Lalmay pa ta rekonèt kòm youn nan peyi ki pi rasis ki tiye 6 milyon de jwif. Donk, nou, tout moun pote eritaj fanmi w. E lè w ne nan fanmi w pa ne pa aksidan. Kounya la, misye di ke èske nou pa ta dwe, le fait que Nicolas Duvalier li gen yon chay sou do l pou l ta chanje. Nicolas Duvalier pa gen chay sou do l, se Ayiti ki gen yon chay sou do l. Gon seri de fatra moun, gon seri de non moun ki pote malè, kout firè, pou n pa apwoche n de non sa yo. Duvalier gen pou l swiv wout li, li ne, ke l kontinye wout li, viv lavi l. Paran l pa t kite plas nan politik pou li pou sa l te fè. Kounya, si li santi paran l te fè peyi Dayiti anpil mal, li vle korije nan mal yo, nou gon devwa n ap voye Nicolas Duvalier al fè dabò. Papa w te vide dechè toksik. Kòman pou nèg ou prezidan pwòp peyi w pou w ouvè tout peyi w refize dechè toksik lan, pou pran kapital endepandans lan Gonayiv kote pèp nwa pran endepandans yo, ou ouvè l kòm prezidan pou lajan ou bay vide dechè toksik lan, menm pwason moun sa yo pa genyen depi 30 an e sa p ap chanje, se dechè toksik li ye. Premye travay n ap bay Duvalier fè, pran ansyen makout li yo, pran tout moun k ap apiye l sou Facebook yo, al netwaye, al epire lanmè a, si l kapab. Pral montre l tèlman konsekans paran l yo grav wi. Dezyèmman, gran paran misye, papa misye te tiye tout kochon kreyòl yo. N ap mande Nicolas Duvalier pou l kolekta tout moun ki sou Facebook k ap defann li yo avèk tout ansyen makout yo pou yo refè kochon kreyòl tounen lakay peyizan yo pou yo jwenn kòb pou yo ka voye pitit yo lekòl e pou nou elimine kochon grimèl blan mete ki se Sondeble k ap pran lajan nou pou voye al achte fatra nan peyi etranje. Sa fè dezyèm travay m bay misye fè. Twazyèm travay mwen bay misye fè, lè Magloire te aksepte kontra avèk Ford la, yo te koupe plis ke 50 pousan pyebwa nan peyi an, 60 pousan prèske. N ap mande Nicolas Duvalier pou l akonpaye avèk tout fatra moun ki sou Facebook k ap apiye politik fatra ki fè Ayiti depi 200 zan nan eta sa, ke m di moun sa yo fèmen dyòl yo lè filozòf analfabèt ap pale, paske yo pa ayisyen, mwen m se ayisyen, pou yo al plante peyi sa a 50 pousan. M pa mande plis non. Si misye arive fè 3 travay sa yo, lè sa l mèt dòmi a konsyans li an pè ke li repare tò. E li p ap ka repare tout tò non, kantite moun yo voye nan dyaspora, kantite moun yo tiye nan Fò Dimanch, kantite entèlektyèl yo depeyize, nou p ap ka fè reparasyon nan lavi imèn yo non.